Revelasyon chapit 5. Apre sa, mwen wè yon liv nan men dwat moun ki te chita sou fotèy la. Liv la te gen yon fòm yon woulo papye. Li te ekri sou anndan ak sou deyò. Li te sele sèt kote. Mwen wè yon zanj ki gen anpil fòs ki t ap pale byen fò. Li t ap di, Ki moun ki ka kase sele yo pou louvri liv la? Men, pa t gen pèsonn ni nan syèl la, ni sou tè a, ni anba tè a ki te kapab louvri liv la pou wè sa ki te ladan li. Mwen t ap kriye anpil, paske pa t gen pèsonn ki te kapab louvri liv la pou gade sa ki te ladan li. Apre sa, youn nan granmoun yo di mwen konsa, Ou pa bezwen kriye. Men lyon an ki sòti nan fanmi Jida a, pitit David la, li menm ki te genyen batay la. Li kapab kase sèt sele yo pou louvri liv la. Mwen wè yon ti mouton kanpe nan mitan fotèy la, nan mitan kat bèt vivan yo ak granmoun yo. Ti mouton an te tankou yon mouton yo te touye deja. Li te gen sèt kòn ak sèt je nan tèt li. Se te sèt lespri Bondye te voye toupatou sou latè. Ti mouton an pwoche, li pran liv la nan men dwat moun ki te chita sou fotèy la. Lè li pran liv la, kat bèt vivan yo ansanm ak 24 granmoun yo tonbe ajenou devan ti mouton an. Yo chak te gen nan men yo yon gita pou fè mizik ak yon gode fèt an lò ki te plen lansan. Lansan an se lapriyè moun Bondye yo. Yo t ap chante yon kantik tou nèf ki pati konsa, Wi, ou merite vre. Ou kapab pran liv la pou kase sele yo, paske yo te touye ou. Se konsa ou bay san ou pou achte yon bann moun pou Bondye, moun tout ras, tout lang, tout pèp, tout nasyon. Ou fè yo tounen yon sèl nasyon pou wa, yon bann prèt k ap sèvi Bondye nou an. Se yo ki va gouvène sou latè. Mwen gade ankò, mwen tande vwa yon bann zanj. Yo te tèlman anpil, moun pa te kapab konte yo. Yo te kanpe fè wonn kote fotèy la te ye a, ansanm ak kreyati vivan yo ak granmoun yo. Zanj yo t ap chante byen fò. Ti mouton yo te touye a merite vre pou yo ba l pouvwa, richès, bon konprann ak fòs, respè, onè ak louwanj. Apre sa, mwen tande tout kreyati Bondye yo nan syèl la, sou latè, anba tè a, nan lanmè. Yo tout, yo t ap chante, Lwanj, respè, pouvwa, otorite pou moun ki chita sou fotèy la ak pou Ti Mouton an pou toutan. Kat kreyati vivan yo t ap reponn, Wi, se vre. Granmoun yo menm tonbe ajenou, yo t ap adore.